Mwen se konsa gen toujou, sa k pase menm, sa k pase menm? Ki pwoblèm menm? Ki pwoblèm menm? Sa w gen pale a patnè w enposib. Non men, ou m pa fè moun konfyans ankò menn. M pa fè moun konfyans. M pa fè moun konfyans. On patnè menn ki pwòp. Bon zanmi m misye ye menn. Bon zanmi m, m al nan yon ti krèy ansanm avèk misye. Misye ale l kenbe madanm mwen, eksplike l tout bagay la nèt menn. Se tripotay. Bon, si misye tripotay menn, m gen pwoblèm. Se move nèg menn. Non menn, kite m ale menn. Yo, sa pou m di la pou mwen menm, Jimmy. Mwen menm m gon ti pwoblèm la tou. Ti pwoblèm ou genyen menn? M baw tout bagay mwen ki gen pwoblèm. Wè menn, gade m wè nou menn. Wè tout ti foto plezi, tout bagay nèt anndan pisin nan misye m voye tout ba madanm mwen menn. Ah misye voye foto sa ba madanm ou? Tout ba madanm e m pa vle yon dezyèm moun di madanm mwen sa menn. Paske m pale a madanm mwen menm, m esplike madanm mwen tout se manti misye bay. Kounya m pa vle yon dezyèm nèg al di sa. Ou konprann menn? Kounya la menn, tout teknik sa yo menn m ap anplwaye la, se jis pou madanm mwen pa konn se verite menn. Monchè, ou konprann? Wè mwen menm? Paske baz la, nèg, moun sa yo pa fè w konfyans menm non menn. Sa pou m ta fè non menn. Tout sa m ta di fanm nan l ap kwè l. E m pa vle pawòl la sikile nan vil la ankò menn. Ou konprann? Monchè, enben w pral gen pwoblèm avè m tou frè m. Men kòman ti nèg la m gen pwoblèm pou l ede m jere pwoblèm madanm mwen kounye a ap di m pral gen pwoblèm. Ki pwoblèm m pral gen avè w? Mwen tout pale w ap pale la m ap pede koupe w nan wout pou w pa pale. M pa vle w pale. Poukisa? M gon pwoblèm, ou pral gen pwoblèm avè m wi frè m. Ki pwoblèm m pral gen avè w la? Depi m tande yon pawòl mwen menm mwen simaye m simaye l. Tèlman tripotay frè m. Hey! Komisyon pa chay, mèsi anpil frè m.